Li jou ap plen la ka vwazen an, mwen bezwen desann vant mwen, tout vire tounen, mwen bezwen desann vant mwen. Ou poko fè resèt sa, madanm? Tonton, ou pa fè resèt sa? Epi w ap kite vant ou pi gwo tankou se yon boul? M pral fè w fè yon bagay. Ale lakay vwazen an, fè li ba ou yon ti avwàn. Si ou pa vle ti avwàn, ou kapab di vwazen an, ban m yon ti avwanayita. Li deja konprann, wi, l ap konprann sa w di a. Apre, ale lakay yon lòt vwazen, ou ka pa gen dlo, se vre, fè li ba ou yon tas dlo, vide nan yon resipyan. Ou wè la? Kanpe la, mwen k ap ba w. Sa k pase? W ap bezwen yon bò sitwon. Li kapab jòn, li kapab vè. W ap pije sitwon an. Gade, lè ou fin pije sitwon an, w ap ajoute 3 kiyè avwanayita. Wi, jan w tande a, avwàn. Si w vle pale kreyòl tou, ou ka di avwàn. Si w vle pale afriken, ou kapab di avwanayita. Wi, kòman w t ap di? Fè m konnen nan yon kòmantè kòman w t ap rele avwàn ou menm. Avwanayita? Yeah. Kite l bwase. Resèt sa a, li efikas e li bon pou desann vant. Si ou ta renmen vant ou plat tankou batendè Jòj, fè sa at least 3 fwa pa semèn. Konsome li nan maten. Mwen pa di manje avwàn nan souple. Se dlo a ou bezwen. Peace!